Sa k pase Dimilòm, e jodi a nou kontan resevwa w jodi a, e nou lakay ou. Nou vin pale de aktyalite yo, ke de chofè ki ap mache trè byen, e fè yon ti zoom sou karyè w tou. Di nou, kòman sante a ye, kòman aktivite yo ye, kòman tout bagay ap pase pou ou? Bon, so nou anfòm jiska prezan gras a Dye, ou konn sa l ye deja. Bagay yo te enpe konplike pou nou pou semèn pase a la, men semèn k ap vini an la, ou konprann non, avè semèn aktyèlman la, bagay yo kòmanse mye, ou konprann, so n ap tann sa k gen pou rive yo toujou, ou konprann. Kòman Dimilòm te kòmanse pou anpil moun ke yo ap swiv ou e kounye a gen moun tou ki fanatik ou ban nou bon ti tan men èske ou ka fè yon zoom sou nou pou di nou kòman ke Dimilòm reyèlman te kòmanse? Bon, Dimilòm nan li menm, men kijan Dimilòm nan te kòmanse, e Dimilòm nan te kreye yon estrateji pou l te fè fanatik yo wè l, e yon kote ke bagay yo te vrèman difisil, kòmsi alepòk, pandan m ap pase, zo m se nèg ki te konn plake nan machin dichet, lè dichet pral jwe, paske m ap chache yon bagay. Men so, ou konprann non, e nou pa t jwenn sa n te bezwen an tou, epi m te chavire sou yon lòt bò. So, pandan m ap pase, epi Dòti, e big tou shout out pou misye tou, misye bay sipò l okòmansman anpil tou, ou konprann. So, misye di m, so, n ap fòme yon gwoup, epi nou fòme yon gwoup la, e m di misye, men estrateji m genyen aktyèlman la, so, nou poko gen plak m ka met nan dan nou. M ap eseye pran yon akrilik, so, m ap eseye tire chak grenn dan, epi m ap wè si je pèp la atire sou nou, epi vrèman m eseye l, li te pase. E konsa sa te ye okòmansman. Epi je pèp la te tou fikse sou nou, epi travay. Ok, m sonje slogan sa se koulè flo. Koulè danm, li toujou menm li menm nan. Yeah, se sa. E ann di ke de lè w te kòmanse a jodi an, ou viv anpil bèl moman, ou viv anpil vye moman tou. Ki pi gwo moman pou ou menm ke w viv nan HMI la aktyèlman la? Aktyèlman la, pi gwo moman ke m viv nan moman an, moman ke m viv se sa mizik la fè la. Pandan 12 jou. Depi sou 5 jou, mizik la gentan kraze lari a. 12 jou, so mwen bò peyi Etazini, yo, so sa fè m fyè paske se premye fwa m fè sa. Pou ou menm, pou pi gwo hit ou genyen se. Se li menm. Yeah, se li menm. Paske m te toujou ap fè hit. So m te toujou fè hit wi, hit nan vil la, epi a kèk depatman, men m pa t janm ka rive nan tout depatman yo vre. Ou konprann non, ti mizik yo pa t janm ka rive vre. Men m te konn fè ti monnen, ou fè ti monnen, pa t gen vrèman gen lajan vre. Sanblan, ou konn game nan, yon game djòlè l ye. Tout nèg ap fè sanblan. Monchè, pou mwen menm se yon mizik ki kòmanse pase oubyen pou tout li rive sou tout moun, paske ou imajine talè a m jis di w men èske m ka itilize twalèt, ou mande èske kaka kenbe m. Wi men. M panse, m pa panse se figi w pral lave, men sa fè m di w lage kaka ou ka al kaka frè. Yo men, lage kaka. Gen bèl moman e konsa tou gen desepsyon e ki pi gwo desepsyon ou genyen nan HMI lan? Monchè desepsyon m genyen nan HMI la, m pa vin fè pèsonalite. Se yon atis ki te kanpe nan figi m, li te di m konsa, Depi m pa bò kote l, depi m kite liy li an, so m p ap janm hit ankò. Ou konprann? So, sa te fè m mal anpil. Men sa genlè yon benediksyon l te ye pou mwen tou, ou konprann non. Men nou pa t dekouraje travay, nou te toujou kwè nan travay nou. Ou konprann non. Sa yon desepsyon l te ye lè yon atis di w konsa. So, yo, ou p ap janm hit nan karyè w ankò, bagay, ou konprann. Sa e pa yon ti bagay li ye, e Bondye. Lanati demanti moun nan menm. Ou konprann? E jiska prezan m pa gen pwoblèm avèk atis sa, nou toujou cool lè nou wè n salye epi sa m montre l li pa vre. Non, men menm si ou pa vle fè pèsonalite, men tout moun konnen ke avèk kiyès ou te ye e ou pa kolabore avèk anpil atis, ou di mwens ou pa sou lebèl anpil atis vre. Anpil. Kounye a ke an nou di ke jodi an, èske n kapab di Dimilòm stab, èske n kapab di ke Dimilòm viv de mizik paske Te gen yon atis ki te di ke depi ke w ap fè yon bagay li pa rapòte w lajan, se ke sa w ap fè a li pa itil ou anyen. Li pa itil ou anyen. Èske n kapab di ke ekonomikman ou di mwens ke Dimilòm viv de mizik? Bon, Dimilòm viv de mizik wi, men sa pou n viv yo, nou poko janm viv yo. Ou konprann? Sa vle di nou ta renmen plis toujou. Pa bliye mizik lan e 12 jou l genyen la. Sa vle di, pandan 12 jou a, pwomotè a pa pral kouri rele w konsa vin ba w lajan. Ou konprann non? Gen kèk pwogram nou kòmanse touche, pandansetan m ap di w sa. Gen kèk bagay nou kòmanse jwenn wi. Moun ki ap vin ofri nou, gen kèk bagay, ou konprann non? Men nou konn tout moun ki ka ba nou fo pwomès sa, paske nou te fè yon premye it deja, nou te rankontre avè yo, nou pa pran nan dezyèm fwa sa. Ok. Èske Dimilòm gen madanm, èske w gen pitit? E kòman Dimilòm viv? Bon, m pa gen madanm, m pa gen pitit, jiskaprezan. So mwen gen yon mennaj sèlman. E kòm m konnen ke anpil atis, e m kapab di ke se yonn nan bagay ki blo anpil karyè atis, dèfwa ke atis yo se libètinaj ki fè ke yo pa rive kote pou yo rive. Paske m konnen gen anpil gwoup, anpil atis ki fè yon pakèt lajan, men akoz ke yo gen 2, 3, 4, 5, 6 patnè, sa vin fè ke yo depanse anpil lajan. Kòman vi Dimilòm ye? Èske Dimilòm se yon nèg ki pimp oubyen yon Dimilòm se yon nèg ki fidèl? So, m se yon nèg ki laj. Anpil, anpil. Anpil. Lè m di w laj la, nan ki fason m di w la? Tout patnè ki ansanm avè m yo, paske nèg ki dèyè do w pa gen je dèyè do w, se yo k wè pou ou. Ok. Imedyatman ou pa sèvi yo, yo pa, ou pap gen, w ap pèdi de je dèyè do w la, dèyè tèt ou a. Sa vle di ou plis fidèl a kolòn ou yo ke w fidèl avèk. Non, tout moun nan lari nèt. Nan lari, epi medam, so, lè m kwaze yon fanm, fanm nan gen pwoblèm, gen fanm ki di, ki konn di m, so, m gen pwoblèm, manman m pa gen anyen la, pa gen manje, pa gen anyen, so m jere yo, pou y ale. Men sa pa vle di kòmsi fanm mwen, ou konprann non. Dayè m se yon nèg, ou konprann non, ou konnen m pa bo gason, frè. M pa ret sou, ou konprann non, m pa tèlman kòmsi chak lè m wè fanm, ou konprann non, met ti flannè, bon m di, vrèman, vrèman vre, epi m ranje kostim mwen, m di, bon m pral koze avè w. Ou konprann m pa nan bagay sa. Ou konprann non, si w renmen m, ou konprann e pa mawozo m mawozo pou sa non, si w ban m bo, ok m ka fè yon ti pale avè w, men m p ap fonse. Ou konprann frè m? Ok. Men si moun nan gon pwoblèm, m jere l pou l al degaje l. Ok, ou konprann? Sètadi ou jere blòk ou, ou jere moun ki nan antouraj. M jere moun ki nan antouraj mwen. Ok. E ann pale de hit sa ki se Chofè, paske aktyèlman la ke lè m moute. Chofè. Lè m moute sou. Se pa chofè, chofè. Lè m moute sou entènèt la, tout moun nèt son sèl bagay ke l TikTok. Kaka kenbe m. Se sa. Ann lage l byen, l pa chofè. Kaka kenbe m. Kòman ide sa te vin nan tèt ou menm? Monchè, ide sa vin nan tèt mwen. Eskize m. So, se yon manadjè m genyen. Big to shout out pou misye, Coach Pouchon. Ou konprann non? So, ou konprann? Se yon staff m ap fòme. Se yon nèg ki gentan an tèt la li menm. An tèt manadjè a. Li di se yon staff manadjè, yon staff management m bezwen. Ok. Ou konprann? Se sa m ap chache, men l poko fin ranpli. Ak sa vle di. Ou konprann? Se bagay misye di m, yow, sa koneksyon t rive m la, papa. Misye di, yow, èske w konnen, papa? M moute nan yon bis, papa. Èske w konnen, papa? Yon sèl kaka k sot kenbe m la, papa. Kounye a m di chofè a, kanpe! Kanpe! Pandan chofè a kanpe, kounye a misye nèk antre yon kote, li nèk antre sèlman, li di madanm yo, kenbe chen yo! Kenbe chen yo! Misye di w si l di de pawòl, li tou kaka sou li, plat. Lè m ap santi moun yo, moun yo sènen a wòch pran ba, misye di, non monchè! Gon dam ki nan lakou a, dam nan di, non monchè, konnen w pa konn sa k sot rive nèg la la, tande. Kaka kenbe l. Misye di, silvouplè mezanmi kenbe chen yo avan m sòti pou yo pa mòde m. Epi misye sòti, misye sòti, epi tou, lè misye sòti, misye rive lakay, misye ap esplike m bagay la, m di, kèt menn! M di, yow! Menm ke se yon blag w ap bay, paske fason misye pale, misye tou ap bay blag. M di, men, sa se yon hit. M di, so, n ap fè yon dènye kout kle a. Premye nèg ki fòse m, e misye monchè, ki di m, yow, antre nan studio rapid, frape. Ok, e kounye a ke, kòman, poukisa ou fè chwa Figi Biznis sou mizik lan? So m fè chwa Figi Biznis, gen anpil atis m te chwazi, e pou kont mwen m t ap fè mizik lan. E se menm nèg, se menm manadjè a ki di m konsa, non menn. E misye k di m, non, ou wè manadjè m nan frè m, e pa anyen misye ka ban mwen. E pa anyen misye, misye pa gen anyen nan men l pou l la ban mwen. Non, se mwen k bay misye jere yon plas. Non, e. Ou konprann? Paske lè yo jwenn atis la dirèk, yo ansanm avèk atis la. Ou konprann? M bay misye jere plas la. E anpil moun panse ke yon manadjè se yon moun ki ka envesti, men souvan se pa sa li ye. Se yon moun ki kapab jere atis la, ki kapab bay atis la konsèy. Se mwen lè m al jwe, se mwen lè m al jwe, m di manadjè a, men tan m pran, men pa w. Men jere. Paske misye se yon nèg ki ban m, ki ban m konsèy, ki ban m koulwa yo, lè m di koulwa yo, li di m konsa, lè tan mizik pou m lage, al lage l. Jounen jodi a la, se hit la, e anndan misye l sòti. Si gon milyon, si m fè yon milyon dola sou hit sa la, e anndan misye l sòti, gras a misye. Ou konprann se sa fè m ap toujou voye shout out pou Pouchon Jackson, 2 nèg sa yo. Ou konprann? Paske hit la e anndan nèg yo sòti. Fò m bay nèg yo, fò m bay nèg yo love pa yo a, ou konprann? So, wi, pou kesyon figi biznis lan li menm, se misye ki di m, yo bro, pa fè mizik sa pou kò w, li sanble a figi biznis, men m te pwomèt figi biznis yon mizik. M te di figi, m gon mizik m ap frape avè w wi. Men m potko janm konn si e mizik sa m t ap frape avè l. M di mwen poze w, m ap frape yon hit avè w. Figi nèg li menm, figi kòman entèlijan. Figi, ou konnen, ou konn figi, ou konn figi labank. Figi labank. Figi labank. Figi papye tè. Figi papye tè entèlijan. Li gentan wè m lage yon tizè, li wè tizè ap mache. Yon tizè kòmsi pandan m nan bouf, epi m lage l. So m kwè w te wè bagay sa. Epi bagay la kraze stati tout moun. Ou konprann? Epi lè m gade m wè tout nèg di shit yo poste bagay la nèt, m di oh ok, m ap fè gòl sa. M di m wè tout atis poste, m di ok, m sanble ap fè gòl sa epi figi, epi m rele figi. Jou a figi pa t gen kòb non. Figi pa gen goud. Ou konprann non? Nan moman an tou m pa t gen pyas nan men m tou. Ou konprann? Ti kòl lòt kòb mwen an, m te gentan gon bagay pwogram m ap jere, m gentan envesti tout ti kòb mwen nan pwogram m ap fè a pou m wè si m te ka rantre yon lòt ti kòb. Ou konprann? Men nan moman sa, figi pa gon goud, m pa gon goud. E maestro ap tann figi biznis. E maestro a tèlman nou fè, mwen a maestro a nou fè dezan nou pèdi, nou n ap batay. San leve, san dekouraje, se yon dènye mizik maestro a di m, dènye kout kle sa li di m, lòm, si w pa bon la ou mèt met vizè w lage. Al travay, al Sendomeng al travay zanmi. Lè sa ta pral bay Wi. Jihad rezon. Yeah, al travay. Yo, m gentan kwè, m gentan di, kèt maestro, so, nan kòb 4 chanm kay m ap touche yo la papa, m gen kay mwen la papa, kay yo ap fin kraze nan men m, pa gen lajan pou m repare yo papa, e may k ap met nan game nan papa. So, ou konn sa n ap fè? M ap anfème 2 a yon moun papa m met viza m ale. Epi bon chans nou rele figi biznis, figi biznis di m, oh Dimilò m pa gon goud la non, m ap pran yon bis m vini. M pa ka peye moto non. Lè m gade m wè figi biznis antre nan yon bis, y ap pile figi biznis li pa ni, e sa fè m bay misye respè anpil, misye antre, misye vini. Misye vin bo repo, misye kay sous bit, epi misye nou met vwa a. Epi lè n prale, ou konprann non nan men yon nèg m pase la, m pran 100 dola nan men nèg la, m di prete m 100 dola, epi tou m voye misye ale. Ou konnen sa m renmen nan anpil atis ki nan rap kreyòl sitou, nèg yo plis reyèl menn. Tankou gen anpil nèg k ap makiye bagay la, nèg la pa ka manje ou di mwens ke nèg la pa gen mwayen nan men l, nèg la moutre w ke tout bagay ap koule byen pou li. Men sa fè m plezi menn. Pa egzanp ke mwen menm si m pa gon goud la, m kapab di Dimilòm yo, ou konnen ke pou m vin la men tèl ou tèl fason m fè pou m vini. Paske li bon lè w reyèl, e lè w reyèl tou ke li fè ke plis moun vin sou ou. E shout out pou Figi Biznis man, se youn nan atis ke mwen ap swiv lontan. Mwen renmen misye anpil. E misye frape byen man. E apre kolaborasyon sa, kisa nou kapab jwenn de Tande, tande. Figi, de, Paske ou ban m anpil, de Dimilòm? Ou ban m anpil kesyon la. So ban m, menm ke kesyon an pa dekole, li jis long. Yeah. Ou konprann? So, ou konnen kijan game nan ye? Paske m pran nan kou sa deja bro. Wè lè m fek parèt menn, m ap di, m gen dwa gen mont sa nan men m, wè l gen koulè lò. Epi m parèt m di w lò. Gon ti chenn nan kou m, li gen yon ti bagay k ap klere tanzantan lè solèy la, m di w dyaman li ye. Lè w fè sa, moun yo pa ret sou ou vre papa, moun yo di misye gentan gen lajan deja, nou pa pral bay misye lajan l papa. Epi e sanblan k t ap fèt papa. On game chè off men alepòk la game nan te tèlman chè off tou. Paske alepòk m te gen yon nèg anfas mwen k ap fè aksyon an, m pa t vle dez devan nèg la, m oblije ap fè aksyon an tou. E pa fòt mwen non fanatik mwen yo, e pa fòt mwen. M te oblije kanpe konsa pou m pa t dez devan nèg la. Men pa pandan manti papa, manti k t ap bay. Ou pa konprann non. Pa t janm gen lò, pa t janm gen dyaman vre. E de 3 mil goud ki te toujou gen nan pòch. Ou konprann? De 3 5 mil goud ki te toujou gen nan pòch, 10 mil goud, 20 mil goud. Ou wè pandan m fè dezyèm hit la la, m parèt tou wil, m di fanatik mwen men kijan ye, wè yè kòmsi m parèt nan yon kote, e pa nan yon store non. Kòmsi nan bò lari, nèg la ap vann rad li. Men koke, byen bèl, byen rèd. Epi m parèt m al achte yon rad. Epi tou m tou ap fè videyo, yo fè videyo, m di nèg la konbyen pri sa, nèg la di m tanpri, tanpri, m lage l, m montre kijan fanatik mwen yo, kijan m ap viv reyalite a, kijan m ap viv nan moman an, e konsa l ye. E konsa m montre jan m ap viv, jan m ap viv la m montre nou jan l ye a, e si yon moun vle ede m kounye a ou montre m ou ka ede m. Men okòmansman lè m t ap fè bagay sa, l pa t bon pou mwen. E mwen ki te soufri. M oblije vin bay fanatik yo reyalite a. Ou pa konprann non? Paske m real. Ou konprann non? E pa real m pa t real lè m te konn ap fè, m ap montre m gen dyaman non, men m te gon nèg anfas mwen, m te gon nèg anfas. Nan moman la m pa gen okenn moun anfas mwen. Fò m montre fanatik yo reyalite a. Ou konprann non? Jounen jodi a la m ka met yon mayo 500 dola. Yeah, se nan pòch mwen l sòti. M ka gen sèl 500 dola m al achte mayo a e. Tankou yè, e pa lajan k genyen non. Paske ou konnen m ap fè yon pwogram, m gentan envesti nan tout bagay yo la. Kontra yo, m gen nenpòt 10 kontra nan men m la. M ka touche yon 4. M ka touche yon 4. M pi fò rès yo ret dèyè. E gen k ap vini toujou wi. Pi fò rès yo ret dèyè. Men sa m touche yo, sa m touche yo, m pa kite lajan an nan men m. M gen 3 pwogram m ap fè la. Youn Tomazo, youn Ench, youn Kabarè. M envesti lajan yo. M voye fè tablo, m voye fè tout bagay, m voye tout bagay. M bay reyalite a menn. Pou m wè si m ka rantre yon ti lajan. Ou pa konprann? Men lè w pa bay reyalite a papa, w ap mouri pòv. Ou p ap janm gen anyen nan men w. Paske gen moun ki ta vle ede w, yo p ap ede w zanmi. Yo p ap janm ede w. Montre reyalite w zanmi m. M oblije vin montre reyalite a. Lè m te fenk hit, m pa t ap montre reyalite a non, m te gon nèg anfas mwen, montre reyalite w tande frè m. Men pa kont ke m pa pral mande moun, m s on nèg ki konsa, m pa pral bese tèt devan moun. M viv a sa m genyen. Ou pa konprann non? M toujou viv a sa m genyen. Chak lè m leve, ou wè maten an la, m leve. M fè tout sa m gen pou m fè. Ban m montre w a konbyen kòb m leve, m ap fonksyone maten an la. Ou pa konprann? M gentan achte, gon timoun ki mande m, li di l pa gen lajan pou l al lekòl. Oh, ou gen lajan, Dimilòm, ou gen 1000 goud nan pòch ou. Maten an men a kisa m leve. Ou pa konprann non? M leve a 500 dola nan pòch mwen maten an la, paske m voye envesti, m voye fè yon pakèt bagay. Ou wè a kisa m leve? M ap fonksyone. M pa pral mande moun. Si yon moun vle ban mwen, w ban mwen. Men m pa pral mande w. M viv a sa m genyen. Ou konprann, frè m? Yeah, se sa. Ou konprann Dynasty, frè m? E konsa bagay yo ye, papa. Monchè, e, ban m, apre mizik chofè sa, kisa ke moun yo ka atann? Kisa moun yo ka atann nan men Dimilòm? Èske Dimilòm pa gen pwojè lòt albòm, mixtape? Non. M p ap bay pèp la mixtape ankò. Dynasty, ou konn sa k fè sa? M sonje m te bay yon mixtape. Pèp la motive pou l vini. Kon vakabon ki sot soti kote l soti. Li vin fon sèl kout maji devan pòt la. Tonnè boule m Dynasty. Tonnè boule m Dynasty mesye. Tout kote mesye. Pa gen lapli mesye. Sèl anndan lise a. Mwen an tranp. Lè w rive devan ponp, ponp lan sèch mesye. Ayisyen twò malfektè. Yo pa dakò moun avanse. M pa pral fè gwo bagay pou Ayisyen pou yo vin rayi m. Fò e bò papa Bondye, m konnen papa sou latè, pandan m pral fè gwo, pandan m pa pral fè gwo bagay la, m konnen sou latè wi, fanatik mwen yo, pou m pwoteje, pou m, eskize mwen wi, pou m posede, pou m posede machin, kay, si m gon ti avyon, pou m achte yon ti avyon, m konnen sou latè, paske lè m rive nan syèl la, se ti pòm, ti rezen m pral jwenn pou m manje. Bondye e sa l pral ban mwen, Bondye pral di konsa, o lè w te sou latè, w pa t gentan posede machin, w pa t gentan posede anyen. La e ti pòm ki genyen zanmi, men e ti pòm, men ti rezen, men tout bagay. Manje ti pòm ou manje ti rezen, w pa gen machin la non frè m. E de zèl w ap gen nan do pou vole epi manje pòm wi, manje bannann wi frè m. E ti bagay, ti fwi sa yo Bondye pral ba ou papa. Li pap ba w machin, m ap posede yo men gen ta de bagay m pap fè nan figi ayisyen. Lè w ap fè yon bon bagay, yo pa, ayisyen pa renmen sipòte non papa. Yo pa renmen, laplipa ladan yo, ou konprann, yo pa renmen sipòte. Monchè, gen anpil ki pa sipòte, men gen anpil moun ki ki sipòte. E sa fè m di laplipa ladan yo, eskize m, ou konprann frè m. Pa egzanp, gen de atis ki konn nan sitiyasyon ki difisil, ke ou wè tout kominote a nèt sou sipòte l. Alèz. Alèz. E ki. Mwen menm, mwen menm, m se nèg kòmsi ki pa gen chans. Manman m mouri e mwen k antere l. Grann mwen mouri, m antere grann mwen. E mwen menm, 100 goud. Ou konprann? M ale la, m bay bòs la pawòl, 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 pawòl la, yo fon vye sèkèy mwen la, papa, ou konprann non, brat la, menm si l mal kloure, tout blòdè, mare, mare, mare a vye kòd, m pa konnen, ou pa konprann non, epi tou, nou antere l, m antere l kanmenm, papa. M pa gen chans. E sa fè m pa vin di m gen dyaman, m gen lò ankò. Pase game sa yo pa gen chewòf. Nan dènye moman la pa gen chewòf. Menm. Moun p ap janm ba ou. Menm. Ou wè nan moman m ap travay la, pou moun pase m travay pou sa. Si yon moun di konsa li p ap sipòte Dimilòm sa e ou fòkè. M travay pou sa. E m fè nan konbyen tan ap soufri. M soufri anpil menn. M soufri anpil avan m rive nan nivo sa. E fanatik mwen yo ki vin pouse grif yo di, bon, ok, pa gen pwoblèm, misye travay twòp, misye soufri twòp, bon, ok, bon, ba, nou menm nou pran sa. Nou pran mizik sa. Pou nou wè si l p ap pase. Wè depi pèp la vin pran w, papa. Pèp la mache a manchèt, baton, pèp la vin pran w. Pèp la di, e misye nou vin pran la. Avanse ou menm pou wè si w ka vin manyen misye nan men nou la. Manchèt, baton nan men pèp la, yo p ap ka pran w non, papa. Aye pèp la ka avè m. Ok, ki pi gwo rèv ou gen pou etchenmay sa? E ki pi gwo eksplwa w ta renmen reyalize? Monchè, rèv mwen aktyèlman la, papa. Rèv mwen aktyèlman la, men, m ta renmen al jwe Etazini la. E, paske m wè mizik mwen ap kraze New York. New York, m ap vini, cheri. M ap vini. Anbasad m konnen w ap ban m viza, e paspò m gentan la deja, avan l fèt. Li pa fèt lontan. M ap tann ou, wi. Konsil la, men je m, wi, Dimilòm, koulè dan m, koulè flo m, konsil. Men mwen. M ap vini kanmenm. M ap vin kote w, e ou pa ban m refi non. Pa ban m refi. M p ap rete, m p ap rete. M p ap rete paske m plen kay Ayiti. M ap anfème, m p ap rete. Pa ban m refi. Silvouplè, ban m viza pou m al jwe pou moun yo, m anvi wè moun yo. Ou pa konprann non, m anvi moun yo kole sou epòl mwen yo pou yon bon sant. Santi bon, ou konprann non. Pandansetan, Dimilòm mache a tout ti pafen l tou, ou konprann non, frè m, ou konprann non. Pou fanatik mwen yo, ou konprann. Konsil. Ti pafen m tou la, e fò moun yo pran sant mwen, moun Nouyòk yo, moun Etazini yo. Paspò m gentan la, degaje nou, rele nan bouda konsil la pou l ban m viza. Rèv mwen frè m. Sa e rèv la. E mwen m ta swete ke rèv sa reyalize pou ane sa, paske pou hit sa w gen nan men w lan, m panse ke si w delivre l plis kote, li ap petèt ke fè plis fanatik ou yo kapab jwi de ou. Men konsa tou m ta swete ke Dimilòm on fwa sou on stage entènasyonal, nan gwo festival ki ap fèt tout kote nan mond lan, mwen menm se sa m ta swete. Monchè, dènye rèv mwen ankò, paske m gen plizyè rèv. M gen plizyè rèv. M tèlman gen yon rèv la, rèv mwen e bò kot Bondye, papa. Paske m gen yon bagay pou m al dèyè nan men Bondye, menn. Ou konprann non, m mache kay anpil ougan tou wi mesye, m pa ka jwenn bagay sa non. Yon dènye bagay. Bon depi m fin gen bagay sa, m p ap pè lemond e mwen k pral kraze lemond. Nan men Bondye pou m al dèyè l. Sa vle di m pa konn kijan Bondye ap fè m vin kote l, se pandan m nan dòmi, ou konprann non, se an pèsòn. M bezwen al dèyè bagay sa nan men Bondye, Bondye k ap ban m bagay sa an pèsòn. Men ou konprann non, e jou a l poko ban mwen. An palan de Bondye, ou al legliz Dimilòm? Woy frè m, m te konn al legliz wi, men nan moman an m gen kèk jou m pa al legliz. Nan moman la m plis mache kay baka paske yo dèyè tiye m, yo rayi m frè m. Ou konprann non. Men pandansetan m fè dezan ap soufri dèyè hit sa papa, yo pa t janm rayi m non. Ou pa konprann non, men kounya la m gon hit la papa yo dèyè tiye m. M ap manje yo avan wi. E mwen m gentan manje yo. Mwen m swete ke tout bagay byen pase pou ou e mèsi paske w te ban chans ke pou nou te entèvyouwe w. E jodi a m kapab di ke Chofè s on mizik ki kòmanse pase, m kapab di se yonn nan mizik ki soti. Aktyèlman la. Ki tou hit. Ki tou hit. Sètadi ke. Gen anpil bèl lòt mizik ki sòti. Men nou menm, yo, kòm se fòs la k kenbe nou. Nou gentan fè lari a. Nou gentan fè lari a. So nou pa konn pou lòt. Lòt yo ap vini, men nou menm nou gentan ap kraze lari a. E depi w pase yon kote ou wè mizik ou ap jwe nan chofè moto menn, sa vle di ke travay la fèt, ou konprann non? Sa vle di ke m swete w bòn chans, m swete ke tout bagay byen pase pou ou. E ke 2020 an, malgre l t on ane ki te difisil pou tout moun, men m swete ke ou menm ke plis siksè va jwenn ou e ke tout bagay yo va pozitif pou ou. Men tout bagay yo ap, tout bagay yo ap fèt epi sa m ap di, mesaj m ap kite yo konn sa l ye deja. Èvè Jan, nou gen lòt bagay ki pi rèd k ap vini, gon vin achte k ap vini nan, nan, nan. Gon nan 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 k ap vini tou. Nan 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 hoo M anvi ba l tap li di nan no On ti bakcha li di nan no Men on ti bo li di nan no Pito m mete l nan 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 l Oh pito m mete l nan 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 l Prr prr Ou wè bagay yo Madam vin achte yon chat Baw epi Hit lari a pa bliye kontinye pataje pandan m nan bis Prr prr Mwen p ap swe Hoo Chofè kanpe Way kaka kenbe m Hoo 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 Chofè Pli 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 ski ski M ap kaka Etikèt. Etikèt. Tout bagay babay Menm boksè wi Etikèt. Anpil love pou Dynastie ou konn sa l ye deja So m kontan wè nou Jis kote n ap gade la e lakay Dimilòm ou konprann sa e lakay nou Zòn nou lakay nou ou konprann nou anpil love. pou tout lòt moun k ap fè travay la mache, epi Dinasti tou k ap fè yon gwo travay nan peyi a, ou konn sa l ye deja. So, sa m ap di, dènye mesaj, pwomotè yo, m ap tann nou, rive. Kòm nou kòmanse rive, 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 paske fòk lajan fèt. Ou konprann non? Bous la, ou wè konbyen l genyen? Li gen, li nan 2000 goud la, wi. Bous la nan 2000 goud, wi, bous la nan 2000 goud la. Ok, li pa fin 2000 goud. E li 2500, 200, 250, m pa konnen. M pa konnen, m pa konnen. Dimilòm, ou genlè pa konn lajan non. Ou gen 350 dola la. Men ni, 1000 goud, 500, 250. Frè, m tèlman konn lajan, se depi pwomotè yo rele m, w ap wè konbyen kòb m ap mande yo. Tèlman je m kale nan moman an la. Ebyen, Way an, way! M pran game nan, ou wè si w t ap ban m tak, m takle w. Boum! Anpil respè Dynasty, much love. Dimilòm avè nou. Yeah diaspora yo men mwen chouchou map tann nou New York map vini anbasad prepare viza a pou mwen si nou vle na vin pran paspò a lakay mwen si nou vle relem tou map vin kote nou tou paske m pa pè sou moto m tout kote map mache nan pòtoprens I love you pou nou much love m renmen nou anpil moun New York Etazini Ayiti dinasti p p dimilòm map kaka chofè hoo kanpe. Tout pwomotè n konn sa l ye deja rele m nan 49 44 03 05 49 44 03 05 pou pa di w pa fè flay m repete l ankò ou konn sa l ye deja swiv Dimilòm sou Instagram Dimilòm rèd Dimilòm ou konprann Dimilòm trè dinyon epi rèd ou konprann ou konn sa l ye deja epi tou n ap envite tout moun al follow Dynastie sou Instagram sou Twitter sou YouTube tout kote nèt epi follow Dimilòm tou sou YouTube Dimilòm rèd. Epi ann ale. Much love. Dynastie. Peyi a pou ou, kale bounda w, yit ou nan men w.